Jènjan chache bagay ou ranmase twalèt chyen an. Epi ann ale m al moutre w dèyè a tou paske m wè ou pa janm fè anyen dèyè a. Kòmsi dèyè a pa la pou w travay tou. Ebyen madanm nan, m pa gen pwoblèm a sa w di yo non, paske e sou lòd ou m ye isi a. Ebyen ann ale non. Gade dèyè a pou wè jènjan. Ou wè aksyon fatra k gen dèyè kay la? Gade ren kay lan plen zèb, fòk ou pwòpte la. Donk semèn nan m pral pran yon bòn met nan kay lan. E sa y ap fè m tou jènjan? Ebyen madanm nan, m ta byen kontan w pran yon bòn paske tout travay sa m pa ka fè l pou kò m non madanm nan. Ebyen jènjan, bòn nan ap vin ede w manje zèb yo la, e travay pa l ou l ap vin fè. M pa di sa non madanm nan. Si m ap sekle madanm nan, li ka sanble zèb yo pou mwen. O o! Enben bòn sa a, e fanm ou l ap ye? E anndan kay lan m ap pran bòn nan pou l fè pwòpte pou ou. Enben, di m non, se a madanm ou ap vini ki pou vin ranmase zèb yo pou ou. M pa di sa non madanm nan. Pou kisa w rive jiski la madanm nan? Enben, ann ale non Janjan, ann ale m al montre w rès kote yo, m wè w pa janm fè anyen la. Dakò madanm nan. Men zèb nan ren kay lan Janjan. Kounya la ou prèske fè bèt anvayi m anndan kay la ou pa janm fè anyen bò di an. Madanm nan, te kwè m di w koulèv ap gentan anvayi w madanm. Lè fini m rayi gason m, m a touye w pou ou. Janjan, eta m wè w ye la, on gason w ye? Lè koulèv lan t ap vin sou mwen, kisa w te ka fè pou koulèv lan? Oh, Daddy, kounya e lè w vin kache nan telefòn manman? Epi manman, e pa nan mache w te voye ti Mafi sèlman? Wi e nan mache a m te voye ti Mafi, men m pa konn sa l gen m wè l pa janm tounen. Li pa konn fè sa deja non. Ebyen manmi, e ti Mafi w al chache la? Men m wè w pot gwo valiz. M t ap kay mete lekòl epi w sòt pou wè m a valiz sa nan men pou di m se ti Mafi m pral chache. Ebyen mennen m ap mennen ti Mafi ale. M pral nan granmoun ou t ap kay, pa timoun ou ye, w ap poze m kesyon an. Oh manman, m pa di w sa pou anyen non, m mande si e dèyè ti Mafi w prale. M pa di w sa pou anyen. Daska, e sòt ou sòt, e nan valiz la m t ap met ti Mafi, lè w di m a gwo bèg la, o m pral dèyè ti Mafi a. Lè w di e ti Mafi m pral dèyè a, ou sòt twòp wi tifi sa. Ebyen manman eskize m, bon se dèyè ti Mafi w ta prale, eskize m. Dafka, m ap soti lè m vini pou m jwenn ou la. Paske m wè w abiye w, anben w t ap pati anvan m? Oubyen kòman, m pa konprann. Kote w pral la Dafka? Men manmi m pa konn ret sa lè m nan kay la tou. Fò m met rad sou mwen e pa pati m ap pati pou sa non. Enben Dafka m ale wi. Antouka Dafka, lè m vin la pou m jwenn ou la. Mete pwa nan dife lè ti Mafi vini pou m fè m rekite pou ou. Dakò manmi. Jan m wè a la manman m genlè gon nèg wi, paske gwosè valiz sa m wè l pote a la. Epi valiz la boure ansanm avèk rad ta sanble manman m pap vin jodi a. Epi l ap di konsa o pou m fè manje mwen ansanm avèk ti Mafi. M pati pou 1, m ap pati pou 2 m pap fè manje mwen menm. M fè m konnen l pral nan granmoun li mwen menm pou m ret la ap veye kay la pou li non. M pral nan wout mwen tou. M pati. Lè ti Mafi vini, si ti Mafi vle met pwa nan dife la mete l. Ebyen manmi, la gen yon bon ti van. M vin pran ti van la paske anndan an fè cho anpil manmi. Prensès sa, e la l toujou vin kochte, li pa janm fè anyen isi a. Ey, Janjan, kontwole w. Ki dwa w gen w ap vin rele pitit mwen prensès? Kiyès ki te ba w dwa pale? Ebyen madam nan, antoulèka mèsi pou malonèt la. Ak figi mesye a. Epi madanm nan, tifi sa pa janm konn fè manje? Pa gon lè w pati pou tifi sa mete yon bagay nan dife non. Mesye. Janjan, bòn ou pitit fi m nan ye? Pou manje w ap travay isi oubyen pou lajan? Madanm nan, pou lajan m ap travay, men m pa kab travay madanm nan, pou yo pa ban m manje. E manje m konn wè fèt la yo, yo pa konn ba w ladan l, sa vle di yo pa sifi pou ou? Ou ka pran nan kòb ou tou manje. Madanm nan, ti manje sa yo ban mwen an pa ka fè anyen pou mwen non madanm nan. Lè m lakay mwen, e gwo bòl manje manman m ban m manje. Ti bagay sa pa ka fè anyen pou mwen, ou pa wè m kòmanse mèg madanm nan. Ou. Ou byen di wi, lè w lakay ou, la e pa kay ou. Epi Janjan, ou gentan fè m kontrarye la wi. M poko fin moutre w dèyè a non. Epi, m pa konnen non, kontinye non. Pase dèyè a w pou wè tout kote ou pa pwòpte yo pou pwòpte yo. Ebyen oke madanm nan, e sou lòd ou m ye. Mesye, madanm nan gen ekip malonèt l ap fè m. Malonèt chen pa fè kochon. Gen ekip malonèt li fè m, m pa santi m te ka deplase non mesye. Ki bagay ki byen pou m leve. Se, madanm nan se yon jèn timoun wi. Si m pa mantò, li ka pi gran pase m oubyen m pi gran pase l. Men se yon bèl timoun tou wi. Si m te gen kòb, m te ka renmen a madanm nan. Antoulèka, m ap sèvi byen avè l. Petèt li ka di m li renmen m. Kòm m tande l gen yon bòn li di k ap vin la, m pral met jennjan m deyò pou m degaje m renmen a bòn. Pase m pa kab dòmi nan sal la pou kò m. Sa k pi rèd la, dèfwa yo mete m nan depo a wi, menm kot a vye chabon ap dòmi sou fatra. Bòn nan dòmi avè m tou. Antouka manmi, sa Jojo di an e vre wi, dèfwa Jojo konn tèlman travay manmi, ou ka wè l merite manje manmi. Dayli, kòmsi la Janjan pa konn manje nan kay lan, jan w ap pale an. Epi m pa dwe Janjan manje isi an non mwen menm e travay li vin travay pou lajan l ap travay, m pa dwe l anyen isi. Men manmi, e la Jojo rete, li pa janm al lakay li e nou k pou ba l manje manmi. Antouka Dayli m ap jere sa. Dakò? Dakò manmi. Limena. Manmi m pa menm gen tan pou mwen, epi tou l ap di m pa fè tout zanmi. Menm byen, menm chita la pou kont mwen m pa menm gen zanmi non. M santi m raz bò isit lan poutan m pa gen zanmi. Epi tou l ap di m timoun m pa fè zanmi. Mwen menm fò m demele m chache yon zanmi paske mwen m santi m raz isi an. Ban m leve m al wè kote m ye wi pou m ka zanmi. Mezanmi, e pa dat non, m gen randevou a chofè moto a. Li pa janm vin dèyè m. Sa m ap fè? M ap oblije ale? A m te gen randevou, m pa vle rive an reta. Ban m al apye. Wouch! Valiz la lou nan men m. Chofè moto ap fè sa, ou koupe l lajan wi. Repanti, konvèti, Jezi ap retounin. Bonswa madam. Bonswa mesye. Eskize m wi, si m poze yon ti kesyon, gen Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou deja nan lavi w? Non mesye. M ta byen renmen w fè sa. Mesye, de ki Jezi w ap pale? Jezi ki te vin mouri pou mwen an. Kounye a mesye, ou pa byen nan tèt ou? Pou jan peyi a ye la e de Jezi w ap pale m? Ok, ban m yon ti pawòl, peyi a te mèt di, s on sèl moun ke ki ka retire nou ladan l, ki ka chanje peyi a, li pa lòt ke Jezi Kris. Ke m ta vle w gen l kòm sovè pèsonèl ou nan lavi w jodi an. Ke tout bagay ap chanje lè w nan Kris. Bon mesye, a pa di m Jezi ka chanje tout bagay pou nou, epi tou jan m wè w la la, ti bagay m wè nan pye w la la Jezi pa gen te ban w lòt? Non, Jezi ban m lòt. Men, sa k lan pye m nan, se paske Jezi ban m yon misyon. Li jis dekole lan pye m. Men se pa sèl li m gen, Jezi Kris ban m plis ke sa. Ann retire kò nou lan solèy la, ann al lan lonbraj la pito. M ta anvi fè yon ti pale ansanm avè w. M prese mesye, m pa prese non. Non m konnen, fè m kado yon minit, silvouplè. Men mwen mesye, kounye a w ka pale? Madam, eskize m wi, kòm m wè w t ap pale, e pa de, e pa bagay ki nan pye m nan, e pa sa k sou mwen an, e pa de li pou pale. M ap pale w de sa k nan Bib lan. Ou ka jis eseye konprann mwen? Mesye, konprann nan kisa? On Bib nan men w gade eta w. Ou menm k ap fè peyi a pi mal wi. Madam, se pou Bondye m ap travay. Yon jou Bondye ka chanje lavi w. Mesye, ou ta tann Bondye chanje lavi w avan w vin pale avè m? Dan leta mesye a, m pap okipe w. Madam, konsa w chwazi fè m wont? Bondye gran wi. Papa Bondye, w a padone yo. Tèt chaje. wi. Kisa m sipoze fè? Sa Dafka te di m nan, sa m dwe di m ap fè? M fache. Kisa m pral fè? Men nèg m te ansanm avè l la, men l vann kay la sou mwen. Malgre kay la potko vann tou, m te gen plan pou m te al travay wi. Kounya, m pral chache travay la, m pa konn si m ap jwenn tou. Men kanmenm fòk m sòti pou m al chache travay la. Si se pa sa, kisa m pral fè? Kote m pral rete? Mesye! Lavi sa gen revè vre wi. Sa se kay mwen te genyen wi. Kounya pou vakabon an vini poul vann kay la sou mwen. Paske m pa ansanm avèl ankò. Epi e li menm ki kite m wi. Humm kisa m pral fè? Kote m pral met bagay mwen yo? Kounya e vann pou m ta vann yo pou m ta nan. Kòm tou, m pral chache travay. Si Bondye fè pou mwen m jwenn travay la, avan m sòti, m panse m ka jwenn yon kote m ap fèmen pou m ka met bagay sa yo. Kòm m tande gon yon dam yo rele Madam Gale, bon m tande yo di se yon limena zòn nan l ye, bon m pral tcheke lakay li pou m wè si l ap ban m travay la. Petèt li te ka fè yon bagay pou mwen. Antoulèka, fò m al chache l kanmenm. Mesye oo! Ou wè sa Dafka t ap di a? Antanke yon timoun, li gen limyè wi. Li panse wo. Se kòmsi l te konnen nèg la t ap vann kay la sou mwen. Antouka, fò m jwenn ansanm avèk Dafka pou m te ka esplike l tout bagay yo. Kounya la, m pa konn kòman m pral viv avèk bagay sa yo. Ooh finalman fò m al benyen pou m pran lari a wi. Paske m pap ka ret konsa. Fòk mwen met fanm nan fanm mwen pou m jere bagay sa. M pap kapab. M al benyen. Mesye, pa dat m pati non, fò m retounen lakay mwen anvan manman m vini. Bon, si manman m kwaze ansanm avè m nan wout la la, li te di m pa pati, kisa l ap fè? Bon, sa de ti baton non p ap ban mwen antouka, kòm m gentan nan wout la, m reziye m. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen, e ou menm? M anfòm wi, m toujou wè w lekòl la wi, yon bwason w ka ban mwen? Kòman w toujou wè m nan lekòl la ou bezwen pou m ba w non? Kòman n fè soumoun konsa? Annik wè yon moun nan yon lekòl o m bezwen non. Epitou manman m pa vle m fè zanmi tou. M pa t di w sa pou anyen non demwazèl. M te bezwen konn kòman w rele, paske m toujou wè w lekòl la, nou lekòl nan menm lekòl, si toutfwa w ta gen yon pwoblèm nan wout m ap pase m te ka ede w. Men m pa t bezwen pou zanmi m. Si sa deranje w, eskize m. Depi w bezwen konn non m, e zanmi m ou bezwen ye. M ka toujou konn non w, men e pa fòseman pou m zanmi w pou sa, valè moun ki konn non moun epi yo pa zanmi. Antouka, m te bezwen konn non w, men e pa zanmi m te bezwen ye. Kòm sa deranje w, eskize m. Antouka, demwazèl, sa pa enpòtan pou konn non m. Menm si m ta bezwen zanmi, e pa ou m t ap konn. Antouka, demwazèl, m pa t bezwen pou zanmi m. Kòm se mwen ki te ki te vin kanpe bò kote w la, m pa pale ansanm avè w, eskize m, m ale. Gade eta l, ata m ta bezwen zanmi e li m t ap pran. E wè l te wè m. Ah, m pral touye w la. Tande. Ok frè m. Ou pa gen rapò anndan menm ankò. Papa, m pral gade mwen la si m pa pran w la. M pral gade dènye zèl la m wè monchè. M gade la si m pa pran w la. Ah, m bon sou ou. M bon sou ou. M fè fè 8, m fè. M fè fè 8. M fè 10 wi. Ah, m bon sou ou la. M ba w so konsa. Lè sa te jwe tou, frè m. Non monchè, sa pa t jwe, frè m. Non monchè, l pa t jwe. Ebyen ban m pran kòb mwen nèt men. Ah monchè, sa, ah, koko frè monchè. Non monchè, m pa fè koken papa. Non papa, m pa bay ou sa monchè. Non monchè, non. E monchè, ah, m pa bezwen kòb papa m. Sa bon, m gen yon kounya misye ap fè koken monchè. Bonswa mesye. Yon kòb nèg la gen yon monchè. Bonswa. Bonswa. Nou anfòm? Nou pa anfòm. Sa k pase? Ah misye m ap yon ti kat avè l la. Manman kòmanse gen, misye kòmanse fè koken. M pa fè koken papa. Ok, pason. Yon enfòmasyon m ap mande nou. Se pa nan papa m bouche figi w la. Ey! Bon e kat la m te ka chire. Ey, nou ok? Yon enfòmasyon m ap mande nou. Nou pa kapab? M ap pale madanm, m ap pale. Yon demwazèl m ap chache. Li rele Ti Mafi. Bagay sa yo genlè enteresan. Bonjou Sara. Bonjou Darline. La prepare anyen non. M te prepare yon ti chokola pou ou. Chita non m fè. Sa bon, sa bon. Mèsi, sa. Sa, ou genlè pa fè anyen pou mwen non. E manje. Mwen m pa bwè chokola non. Ebyen manje m prepare pou lekòl mwen vini vin di w bagay avan lekòl. Bon sa m ye manje m ta prepare pou madanm nan. M deja pèdi kòb mwen wap vin mande m pou moun ki pase. Dayè si nap ka ede m, ede m. Si n pap ka ede m tou di m nou pap ka ede m. Nou pa bezwen ap vin fè yon pakèt grimas devan m. M pap kab paske m pèdi kòb mwen, m pap kab. Non, nou pa janm konnen. Ebyen madanm pa pale, nou prese nou bezwen ale. M pa konn si misye ka ede w, men m pa rete m ale, m pèdi. Ok frè m, koken, m ap kwaze avè w ankò wi. Gen yon demwazèl m ap chache ki rele Ti Mafi. Si pandan w nan zòn nan la, m pa konnen. Fò w ta kwaze. Ti Mafi. Ou rekonèt li? Ah, m chonje gen yon dam konsa ki te mande m pou yon timoun konsa. Kite dlo pou mwen! Ki pèdi. Wi. Anben, li te di m konsa pou m te ede l chache l. Bon, e depi lè a m te alawechèch li, m pa janm ka jwenn li, m pa konnen. Nenpòt lè m jwenn li, m pa konnen kibò l rete, m ta fè w konnen pou w ta kenbe l voye l ba ou lakay ou. Dam ou te kwaze a, li pa t ba w kontak li? M kwè li patnè a wi. Wi, li te ban mwen l paske patnè a te gen telefòn sou li, m te fè l pran nimewo telefòn nan. Depi ou jwenn demwazèl la, ou ka rele sou nimewo l te ba ou an, se toujou menm li menm nan, n ap vin chèche l, dakò? Ebyen, rete toujou, mete telefòn ou disponib nenpòt lè m ta kwaze l, m ap fè l konnen. Dakò? Ok, m ap fè sa. Dakò. Mèsi wi Sara. Bòn jounen. Dakò, ou menm tou wi Darline. Epa Dani pa fin manje rès pen an, li pa fin bwè chokola a tou non. Ebyen, kòm manman m ba l rès, ba l kòb tou pou l al manje lekòl la. Met sa. Lè l vini tou, kòm n ap jwenn manje prepare. Fanmi yo, kòman nou ye la? Mwen yo, Yaya. Ti Mafi, kanpe! Bonswa Sara. Bonswa madam Jani. Sara, sa w prepare pou mwen an? Manje a poko bon non madam Jani. M panse w ka ban m 5 minit. Ou mèt ban m 5 minit talè l ap pare. Enben oke Sara. Ebyen wi depi prepare epi tou m ap jis rele w pou w te ka vin manje. Dayè li poko antre? Li poko antre non. Dakò Sara, m ap vini. Dakò wi. Mezanmi, banm fè cho paske madam nan gentan antre manje a poko menm pare non. Chache. Antre. Kisa ankò la pou bay mwen? Ok. Kòm m pa tande Janjan tou, m pap ba l manje non, madanm nan vini tou bon la, mwen vin fout manje madanm nan m pot ba li, Janjan pa nan manje, Janjan twò frekan. M pa gen okenn manje non, m ap fè l sibi, depi se mwen k fè manje isi a, l pa gen dwa janm manje non, li twò frekan. Tann m ap tann la m pot manje madanm nan ba li. Wè, ti gason m tou, kote l fè la? Wè, wè, wè de istwa. E la fè, wi. Wè, ti Mafi lage m atè wi mesye. Oh, antouka fò m vin di. Wè, sa l fè la? Fòk m vini, fòk m vini. Ti Mafi kanmenm. Èske ti Mafi te gentan fin rive sa? Se la yo. Wè nan ki sak ti Mafi mete m, ti Mafi, wè nan ki sak ti Mafi mete m. Ko kote ti Mafi lage m mesye o. Li sèlman lage m atè epi tou. Li sove wi. Anndan bagay sa ti Mafi pa ka fouti di moun antre ladan. Si kouzin mwen an te ka pa wè m, si l te wè m la Bondye, li ta pral touye m wi Jezi. Li konn m bouke. Kot ti Mafi sot? M oblije ale, m la m gen chwa, m oblije ale. Ya lage. Oh, jodi a m lage bonè mwen, m pap ka tann chofè sa non pou 4 è paske m grangou, genlè m ap oblije ale wi. Bonswa demwazèl. Bonswa madam. Kòman w ye demwazèl? Mwen byen wi madam, mwen byen. Kòm m wè w kanpe la pou kò w, moun w ap tann demwazèl? Wi. Demwazèl enfòmasyon m ap mande w silvouplè. M ap tande w madam. Demwazèl ou pa konnen yon ti piti ki rele Ti Mafi? Ti Mafi? Ti Mafi? Ou ka dekri Ti Mafi sa mwen silvouplè madam? Wi demwazèl. Ti Mafi pa twò wo, gen yon ti rad krèm sou li. Sa fè 5 semèn depi l kite lakay li. M pa konn si w konnen si w ta kwaze avè l. M pa kwaze avè l konsa non madam. Si m ta kwaze avè l, m ap di l konsa, m ap di l ke w ap chache l. Sa w ye pou Ti Mafi menm? Demwazèl, mwen se matant Ti Mafi. Kijan w rele menm madam? Si m ta kwaze avè l pou m ka di kiyès k ap mande pou li. Non pa m se Dani. E ou menm menm? Madam, m vrèman dezole pou ou paske m p ap ka ba w non m non. Men oke demwazèl, m kite w. Dakò madam. Pou jan dam sa ap fè Ti Mafi pase mizè. Epi tou l ap vin mande m pou Ti Mafi, epi tou l ap vin mande m non m ankò. Dam sa se mwen l pap konn non m non, epi tou l pap konn Ti Mafi se mwen. Manman l lakay. Èt menn. Kòk la gon jan l gou menn. Shit! Ay! Èt menn. Bonswa mesye. Kòman w ye ti pitit? M la. Sa di ti pitit, m ap bwè gwòg mwen w vin kanpe devan m nan. W ap pran yon kou? Eskize si m deranje w. Pa gen pwoblèm ti pitit, sa w gen? Jezi nan lakou deja. O o! Yon timoun kou w, sa w konn de Jezi, en? M ap bwè gwòg mwen w ap pale m de Jezi. Yon timoun ou ye, sa k di w di bagay sa? Ti pitit, sa e li k Jezi m, sa w wè la. Ou konprann? M bwè l maten, midi, swa, e li k kenbe m. E timoun ou yo p ap konprann sa, sa se Jezi. Konprann? Mesye, kleren an p ap itil ou anyen. Depi w gen Jezi nan lavi w, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Ou wè ti pitit, kleren sa w di k p ap itil mwen anyen an. Timoun kou w mò, ou sanble yon timoun ki gen yon motè granmoun sou ou. Ou konprann? Pran yon kou ladan pou wè si l pa pete. E Matye 4 vèsè 10? Sa Matye 4 vèsè 10 la vle di, ti pitit? Yo di w pran yon kou kleren w ap di bagay. E pa Jezi w vin preche, men voye w voye w la.